Pa gen pwoblèm. Tankou jan m wè de ti egare sa yo. Kyèt mesye. Epi a fòm pran nimewo a kanmenm. Fòm ta al pran fi a. Men jan m wè vye Jewòm sa la toujou ap anmède m la. M pa pase kòlè m sou li. Bonswa. Bonswa. Bonswa m di w, paske m wè w pran yon pakèt tan pou w reponn mwen. Sa e bonswa gen pwoblèm avè w tou? Oh, jenòm, kote w fèk soti la, ou menm? Ah, monchè, ou mèt pran pou l ap pale ansanm avè w, bagay, ou toujou ap monte m. Mwen m pa janm nan bagay sa ansanm avè w. Ban m konsa m Son w ap antre anba m konsa. Genlè e nan festi manman w ap antre konsa. Talè, sa w sot di la? M di w m pa konprann ou, demaske w ban m nan ti gason. Oh! E sa w sot di a la m di w repete? E pa se mòd ekip makak w ap fè? Kote w jwenn avè yo? A pa moun pran nan Thomasin. Ah, e pa pran sèlman w pran. Sa se mò w toujou nan tout bagay w ap fè bullshit. Pa konn kote w jwenn ansanm avè yo. Ok, ki pwoblèm ou menm? Ki pwoblèm mwen? Ou vle konn pwoblèm mwen? M ta renmen konnen. Enben men ni nimewo m bezwen. Degaje w mesye. Kòman nimewo m ou bezwen an? Paske m bezwen nimewo w, paske m bezwen pale ansanm avè w. Enben li vrèman enposib wi jenòm, m pap ka gen nimewo w non. Non, nimewo w pou m mete. Epi gad telefòn moun nan ap banm ti epi epi epi. Ou gon telefòn ki pi bon pase sa? E nimewo w pou m mete mwen. Epi. Sa k fè la menm Epi e pran m pran. Telefòn. Gad yon tenten, m di w konsa li enposib, li vrèman enposib, ou pap ka gen nimewo m epi pa kontakte m ankò tande. Bravo, byen fèt. Gade, yon kaka mesye. Yon ti manmzèl ap ranse ansanm avè m. Konnen l pa konnen. Si wè si l te konnen l t ap tou ban m nimewo a. Antouka m gen pou m fè l regrèt sa l fè a. Alon tenten mesye. Yo, sa kap bay menn? Genlè jodi a, e pa jou m, jodi a pa jou m. Talè, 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 ban m ranje kò m. Jodi a se yon lòt bagay li ye. M pa t sipoze pran lari jodi a. M te renmen sa wi. Avan tou, gad kiyès la, gad kiyès sa k anfas ou a la, hein? Wildy. Kounye a w gon vye bokota nan men. Non, pa fè sa, pa fè sa. Ou panse w ka pase m sou mwen? Ou wè Joan k achte sa? W ap vin avèk ekip nèg sal bay sa yo la, pa la. E nòmal pou l pa ka achte l paske w mare l, vye malfektè sal. Malfektè santi. Ou konnen malfektè m te ye. Lè m fè w peye djòl ou asòti a. Fè m peye djòl mwen. Ou genlè panse sa k te pase nan vèy la. Wè se zam mwen nan men m tire w deja. Tire. Tire m. Tire m non Wildy. M pa bezwen nève. Menm zonbi m. Non sa w konnen tèt la yon ti jan bagay m sot pran ti bagay la. Ou sot bwè epi ou pa ka bwè non frè m. Remèt boutèy la ou pa ka bwè frè m. Vin pale w pou fè kisa? M konnen w deja depi lontan wi. Kite m pase tande. Ou ka apiye. Wè sa e bay. Wè sa e pou ou mesye. Wè bagay mwen pou li. Ou pa mete sa ban m fè l. Pa di m w avèk nèg sa toujou. E sa kado? M pa ta vle w gache non men, yon bèl timoun tankou w. Gache? Kòman sa? Gache ou pèdi tout popilarite w, pèdi tout sa ke w ta vle ye nan fiti w. Avèk jan de nèg sa w ap pran pa w santi ou panse w ap jwenn yon pwofi nan yo. Ah bon, paske m renmen avèk G-one, m pa vle renmen avè w. Sa ka fè avni m gache? Yo, m p ap denigre pyès moun non men. Men m p ap fè parèt tèt mwen pou bon tou, ni tou m p ap chache yon enterè nan men fi. Ou konnen w bon jan trèt wi. Yo, nou pale nan sans trèt lan. M plis sousye de avni w, m pa vle w gache de anyen. M vle ede w nan fiti w, nan sa w ta vle ye. So, jan de nèg sa yo w ap mennen an, anfen. M p ap di yo pa bon, ni tou m p ap di yo bon. Men, si e mwen menm ki te ou menm, m t ap fè yon lòt chwa. Yon lòt chwa pou m pran, pa vre? So, li pa janm mwen menm. Il n'est jamais trop tard. Pa gen yon moun ki pi bon pase m. Men gen yon bon ide ke mwen posede kè m, menm jan ke m ta vle ofri w la, p ap difisil pou jwenn li. Ki konsèy m te ka tande nan men yon vye malfektè tankou w? Yo, bon m di w, bagay malfektè a, mete l de kote. Pa panse sa se avèk nan malfektè, nan byen sans yo achte l. Sa avèk li redi m redi. Vòlè w vòlè l! Ou te nan vòlè. Yo, tonnè boule m, wè. Shit. Fò M pa gen okenn patnè m la non men, depi lè m pati an men. Kounya la men, shit. Fò m tcheke FG kanmenm men. Shit. Se pi bon patnè m. Li di fò ke m ta tcheke misye men. M ta wè misye, shit. Ou te nan vòlè tou. Yo, tonnè boule m wè si m pa sou moto a m t ap fout de kalòt. Ou t ap fout mwen de kalòt, ban m de kalòt la non Wildy. Pa nan moto cheri. Paske m di tèt la pa bon. M sot pran yon bagay k ap monte. Chak tan m gon bagay ki nan tèt mwen. G-one nan kò m, m pa konn si m di w sa. G-one nan kò m. E gon sèten de Sonson tou men. M kwaze m konn tande pale de misye. M pa konn si w konn misye sou katye a. Men misye se yon nèg ki pa manyen frèt. M pa vle w pran pa pyès moun sou katye a. M pa vle w believe nan mwen kòm moun ki pi bon tou. Men, fè pridans avèk moun ki sou chimen an. Paske yon kreyati tankou w, se t ap di, se t ap meyè opòtinite lavi t ap ofri m si m ta posede yon jou. Pa mwen. Poukisa cheri? M p ap janm ka asepte pran konsèy nan men w. Ou wè pase m ta pran konsèy nan men w, m ta pito pran l nan men Sonsonn. Ou konn sa k ap rive? Si w eseye ban m yon api bò kè lè m santi m febli pou m apiye, se ap tout yon afè. M ale tande. Se sèlman sa ap bat yon ante. Poukisa w pa ka tande sa m ap di w? Non, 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 ou pa merite sa. Yo, ou pa premye fi m ap di w sa. Ou ka ban m vag silvouplè? Stephie, konnen m renmen w. Renmen m nan kisa? W ale? M kite w la tande, pou degoutan. Pa gen pwoblèm. Kanpe boule m. Pran manzè kanmenm. Bagay yon ti jan grav la wi menn paske de jou an jou moun m al a rechèch la m pa ka jwenn li menn. M pa konn sa k ap pase. E chak moun m jwenn m pale avè yo, yo di m yo pa rekonèt nèg la menn. Kisa m ta dwe fè la menn? E misye detwi zèl menn pitit gason m nan menn. Shit! Li di. Humm. Chè o, bagay la pral grav wi. M bezwen rechofe demanbre a la. Si m gon lòt ti tchove, m te gon lòt ti pitit mwen m bay m te leve. M ap pale a misye, nou pral trase pwen, nou pral trase vèvè. E, bon, m pa ka tèlman rete nan yon vye bagay moto non, paske yon anperè, m pa ka yon anperè, m se yon vye moto monchè. M pral degaje m la, malgre m wè kliyan pa ka antre vin jwenn mwen, m pa konn sa k pase. Bon, m ap fè tout sa k depann de mwen. M pral rechofe dyab yo, m pral pale avè yo, paske kounye a e machin pou moun. Machin. Shit man! Pa tann dat non m chita la man. On vye voryen man, m pa ka wè k ap pase man. Oh! Yo ti baz. Yo, Maes. Sa k gen menm my niggas? Yo baz, sa k gen menm? Poze, sa k ap. Oh! Ti bagay man. Ou ka alèz wi man. Ka alèz man. Pa chalè non man. Yo, pa tann dat m pa wè w nan peyi a non man, sa k pase w te Dubai? Monchè, m te fout ti pase, ou konnen man, nèg ap fè ti efò, ou konnen ou pa ka ret Ayiti sèlman man, si w yon peyi chomaj man, toutan sou presyon man. Mwen gen pou soti vre man, men m pa t konnen man. Sa vle di ou konnen man, pafwa gen de bagay w ap fè w oblije pa di moun, ou wè sa w ap di an, ou oblije jere yo pèsonèl man, paske Ayisyen an tèlman trèt man, ou wè sa m ap di w lan man. Vye nasyon yo ye, yo trèt anpil menn. Kounya la yo ka devye w nan sa w ap fè a papa. An blag wa mò. Vle pale de mwen, mwen ki te pi patnè w nan blòk la menn. Nou te gon ekip vye nèg bay, sitou moun yo, pa nan vire la menn. Yon vye patnè zòn nan menn ki tèlman ap bay pwoblèm menn. An palan de kiyès menn? Piti ki te ret anlè a oswa? Misye, kèt. Misye, ou kwè misye pa, swa Wildy konsa menn. Ah, nèg sa yo menn se yon pakèt trèt yo ye, ou zanmi nèg sa yo menn. Ah, m pa zanmi misye. Men, m te gen yon ti patnè, yon pitit mwen, yon pitit vodouyizan menn. Misye te rele Zèl. Ok, ok. E misye m te konn lage nan mouda yo sou katye a. Vle di mwen men lè ide m di m konsa m ka al nan demanbre, m limen sa m limen, si m ap fè yon bagay. Oh! E Wildy tiye misye menn. Oh! Kyèt menn! Sa w la menn? Li tiye Zèl. E mwen. Yo Maes, ou wè pou nou di sa menn. Pale sa k rele Wildy an menn. Ou konn misye fè m yon bagay ki tèlman bagay menn. Ou rekonèt yon patnè k rele FG? FG? Yeah. M pa konn misye. Ou pa rekonèt FG menn? Non. Yo, FG menn, ou pa rekonèt FG? Non, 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 m pa konn moun konsa. M pa konn moun konsa. Yon patnè menn, misye pa twò wo, li pa twò ba tou menn. E lè fini e premye fwa m wè je konsa, kiyès k ap mande pou li? Ou ka la poko janm konn moun. Ou ka la poko janm konn moun. Atansyon, chogo tigi, atansyon. Sou moun. Yo, misye genlè pa konn moun. L ap fiziye w, frè, ou gen chans. Misye ale menn, on lè m al mande l, m al mande misye pou yon patnè menn. Kòmsi FG, ou konn FG monchè. M tande pale de men m poko rekonèt yo frè. Wi menn, m al mande misye pou misye menn. Oh, te kwè misye soti pou l manke m dega. Ble misye a kout pye monchè. Pa enkyete w baz. Ou wè sa misye fè a? Misye k touye zèl ou di men? Misye tiye zèl mwen. Pa enkyete w men. M ap met bagay nan men misye. Pa enkyete w. Misye a maji pou m manje. Paske mwen fòk zonbi nan misye nan men m menm pou m bat. Wè mwen menm baz. Ou menm ou kwè nan sa ou konnen, mwen m kwè nan sa m konnen. Mwen a manch mwen m kwè. Wè misye m ap fizye misye. Kèt, ki plan m ta fè? Ti rapwoche. M ap download yon plan, se nan pwoblèm, m ap fè manzè respekte moun. M ap tyeke Sonsonn. Lè m fin tyeke Sonsonn, m ap esplike l, m ap fè yon montaj. Lè m fin fè montaj lan, sa misye di m konn misye pa manyen anyen frèt. M ap kidnape manzè, depi m kidnape l, tout bagay fèt nèt. Ale ti mesye. Yo, lakay ou pa la frè. Gen bagay mon rèv. Oh, gen bagay monchè. Yo, m santi w swe anpil. Frè m. Sa k ap bay? Sa k ap bay menm? Ah, deyò m ap pull up la. Ah, monchè, sa w al fè deyò a menn? Yo, mwen apèn fè yon atak la frè m, se pa Bondye m mouri. Sa k pase? Yon machin ki manke frape w? Pito te machin, m te mouri, m te fini. Ah men ann desann non menn. Ann rive pi ba, m konbyen bagay m esplike w menn. Ah men. Ann ale non. Ah, chalè mon rèv. Yo! Baz mwen manke mouri menn gras a Dieu ti manzè Yow Jodi a baz se premye fwa nan vim ke m etranj konsa m gon fristrasyon ki debòde menn. Sak pase menm? Yow gon ti fanm ki rele Fanny sou katye a menn. M kwaze Yow m kwaze a manzè m gentan gon ti bagay nan tèt mwen m pa alèz kòmsi m wè l an de devan m nan m pa alèz alèz menn ou konn bagay yo. Kounya m kwaze a manzè m ap pale a manzè menn. Men manzè gon ti patnè ki rele Diwan li renmen avèl. Men misye yon vye malfektè. Ou wè nèg sa yo mwen kap fini avè yo sou pati a baz m toujou diw sa. Ou gen tan pou mwen, mwen m pa nan trèt m pral fè avèw pase de glenn ou ye, alèz rapid vit. Mwen ap pale a manzè menn, manzè kareman li tretem ti malfektè sal menn. Sa w fè? M vire moto m ba li. On moun rete l di on kaka konsa epi w pa tou retire sa nan bouch ou menm. Yo, sa fè m di map tyekew, map tyekew baz. Ou raz mwen, yo, mwen ou pa menm bezwen di m sa mwen, ou konnen m pap dakò. Non anpi kounya la, di m ki misyon w genyen. Mwen misyon mwen se. Te tou retire sa nan bouch li plat menm. Yo, lè boule m ta fout li 2 kalòt baz. Lè m leve menm pou m ale baz, moto a manke, moto a manke tonbe m kouri kenbe moto a frèt. Pa di mwen tap ba l 2 kalòt, te sipoze tou ba li l. Yo, m gon lòt misyon. Sa w panse si nou kidnape manzè menm? Oh. Bon manzè toujou gon kaka lap fè mwen, fòk mete sa nan tèt ou menn. Yo, èske ou konn manzè tou? Manmzèl fè m bullshit baz. Bon, nap gentan pale sou sa, men sa w panse sou sa w di a la? Non, non, sa m wè, se sa nap fè. Gon ti bòkò ki rele m, m pa konn si w konn bagay sa yo. Eskize m alò, m pa konn si se pa kretyen w ye. Gon patnè ki rele Kendy. Gon patnè ki rele Kendy baz. Misye se voukap voukap, ou depoze kòb ou, men sèvis ou. Misye pap manje lajan, m konnen bagay kaka baz. Chet, si l manje lajan, gon ti patnè ki rele Zèl bòdè. M fè sa pase nan Ende pap padap. Zèl. Non. Depi nèg la manje lajan mwen fòl kale moun. Epi yo sa w konnen nap fè nou pap twò rete non menn so m pral antre lakay la la menn m pral pran ti beny bagay sa yo sa w fè wap pwolonje map mete w devan. Fò w konfime m tout bagay wi. Yo anyen ann ale non. Anben nap tou lage. M ap mete w pi devan ou konnen m pral antre anndan an la bagay sa yo. Sa nap fè menn? M wè w poze w la sak pase menn? Ebyen, depi w konn kondi menn, nou pral fon ti desann anba menn, met kèk grenn byè n al bwè menn. Paske nou pa wè lontan. M gen kèk tan m pa kondi moto papa. Ebyen ann ale non menn. Yo, kenbe telefòn nan menn. Ebyen, ann al non papa, paske m gen kèk tan m pa fon kondi moto papa. Mwen nou pa menm fè moto kondi moto, nou pa fout matè non frè m. Ann ale papa, ann ale Maes. Ok baz. Ok. Apre sa papa, kòman ti dam nan ye menm? M pa jwenn yon moto non mesye. Yo, moto! Yo, sa k gen menm? Ou pap travay ou menm? Sa k gen la zantray? Oh, sa k gen la zantray? Shit. Ah, yo, ou mèt ale menm, m pa bezwen moto ankò, ou mèt ale. Bon, rele menm bay, shit. Yo, sanble m te kwaze w deja wi. E pa ou menm yon lè ki te vin pati sou mwen Tousan Ti Kleren ki t ap mande m pou Wildy a? Tousan Ti Kleren? Mwen menm? Gade ti egare lòt bò a, m al mande yon enfòmasyon. Men kounye a fò n chèche jan. Mesye! Nou konn Wildy? Gade yon kaka mesye. Pwoblèm, ti egare a genlè fè m soufri wi. Jan m wè a mesye. Ti egare a genlè poko janm konnen m bwè bagay yo rele kleren. Ou poko bwè kleren? Mwen menm m pa fè bagay sa menm. A men, ou pa rekonèt Wildy tou? Bon, Wildy sa a vre men, bon, talè, ok, kòman w fè rive la pou w mande m pou Wildy? Paske Wildy a se yon nèg m tèlman bezwen, m ap chèche nan moman an. Bon, shit, ban m yon ti minit mwen konn pale avè w. So, Ban m wè. Sa ka gen anviwon kèlke jou m wè ou byen sou mwen a yon patnè m nou chita parèt. Mesye nou pa rekonèt kilti, kòmsi e nan jaden papo a manman w t ap antre san w pa menm di bonswa. E sa k bon wè m wè w la m byen etone, m rele yon moto m panse yon lòt nèg, bon wè m wè w la m etone. Mwen menm jan m te wè w la m panse yon moun fou te ye. Yo byen sanble menm malfektè a wi. Mesye wè sa, gen lè yon moun ki banm yon kle, yon kle moute bagay mwen m poko wè, m konnen m sou nan bagay m pa konn sa k pase. Bon kounye a finalman, sa w bezwen? Wildy a menm ou bezwen? Wildy a m bezwen menm. Wè depi, e ou wè depi m jwenn misye patnè, banm mouche yon bagay. Ou wè sa, pou misye, sa frè, li fè m yon bagay frè. Sa w konnen misye fè? Misye, li te konsa avè m. Bon patnè m, n ap met rad ansanm, manje ansanm. Misye nèk lage dèyè madanm mwen, li tou trèt mwen. Kounya, misye fè pòz, l al legliz, li te konn mache sal, li pa mache sal ankò, l chanje. Li di m li chanje, mwen m kwè e vre. M jwenn a misye, nou pale, m rekonsilye. Nèg la di m e ti anfan Jezi l ye, kounya e legliz li ye. Li ban m 100 goud pou m peye moto ba l, 100 goud sa k t ap koz lanmò m. 100 goud sa k t ap koz lanmò m pou m antre anba tè. Mwen menm m wè Wildy, depi m jwenn Wildy patnè gade wè, m ap fann tèt misye baz. Kòm baz mwen, m pa rekonèt ou pa rekonèt mwen. Men ou pale m de Wildy a, Wildy a se yon nèg m bezwen tounen. Ou wè sa m vle di w la wi? A men Wildy sa menm byen ap fè koze isiba. Paske m te. Tout nèg bezwen l, talè sa pou fè l, sa pou fè l. Pou menm dosye tiye a. M gon yon pitit mwen, yon pitit mwen ba di w. Misye te rele Zèl. Misye te rele Zèl. Zèl te pitit ou? Pitit mwen li te ye. Sa vle di pitit kanzo. Ou ka pa konn bagay sa paske m pa konn kiyès ou ye. Non, non, m pa konn bagay sa. M pa konn bagay sa. Monchè, misye detwi vi misye. Ou wè jou m jwenn misye mwen menm? Ou konnen yo di w y ap bezwen moun ak grenn sèl pou yo manje? Mwen m pa bezwen grenn sèl pou manje sitwayen sa. Jou m ta jwenn li mwen menm, Talè, talè. Se sa m bliye m p ap fè l. Wildy ou di m ki touye Zèl wi. Wildy ki tiye Zèl menm. Paske lè m al fè sa m fè, m jwenn li menm ki tiye l. Ok, ok. Anben, antouka ban m di w, m p ap rete. Bon, m p ap pran moto ankò. Petèt nan, m ap sou wout la m ta kwaze a misye. Ale anpitou. Ban m ba w nimewo m, n a fin pale. Ou pa gen telefòn sou ou? Bon, n ap re Bon, n ap rekwaze ankò. Antouka, m ale frè m. Ou wè, depi w jwenn misye frè, pote l ban mwen. Ou konnen pi wo kay ti majò a anlè la, e la m baze. Pot misye ban mwen, apre sa ou wè, kòb m ap ba w kòb patnè. Mwen menm si m jwenn misye tou gade wè nan tèt misye m ap pote l ba ou pou brèk Leon. Paske ou di m e ougan ou ye, e pa sa? Dakò anperè. Anben oke, antoulèka m ap bezwen w tou wi, gen kèk bagay m bezwen jere, men m gon lòt patnè m tou wi, m ap vin kote w alè. Ou mèt vin avè yo, m ap mete koze sou yo. Anben oke. Dakò gason m. Anben m ale. Dakò gason m. Antouka, sa nèg sa panse yo ye? M kwaze sitwayen sa vin avèk yon lòt sitwayen, m ap pale avè yo di m sou. Bon mwen m jwe sa vre bon, se pa m te wè tè a yon ti jan wo, men m pa t sou. Men finalman tout sou lis mwen, nèg pral bezwen pran nimewo m, m pa ba l. Men la menm m ba li a, ou pa sa k nan men m. E tout vakabon k bay nimewo m ki pase, m bay la men k pase. Bon, m al lakay mwen tande. Ah, grimas sa menm, m pa renmen lè pa fè m pase mizè non. Se, m pa gen kontwòl, ti vakabon, G-Mix. Eh, misye menm non men. Bon, m kwaze a FG. M kwaze a misye, m ba l lamen, m wè l frape sekwe ti mouchwa l. Sa l panse l ye? Bon, m kòm, m pral pa nan bagay sa yo ankò. M pral chache semen legliz mwen pito. Ay, si m okipe ti vakabon sa, m ap fè twòp krim nan katye a. M gade yo, mwen kòmsi se yon ti dlo. Yon ti dlo sa, e just pran yo kage dèyè kou m. Jan m son kriminèl mwen. Tankou sa, farinen. Kèt, machin sa gon fòkè l ap fè. Ayayay. Maten an m ap plen vant mwen vye bagay sa menm. A bon pou mwen non. Fò m tyeke G-Mix. Pa janm wè misye non, gen bagay pou m pale a misye. Pa janm wè misye. An rezon vre, m pa janm wè misye non. Kilè, èske m pa t wè l? M te wè misye de lwen. Ansanm avèk FG, G1. Nèg yo gen bagay y ap jere. Wè misye pa di m anyen. Malgre misye demontre li pa gen vizaj trèt, m pa kwè nan li vre. Ay. Fò m tyeke patnè a Sonsonn, paske Fani derespektan sa l fè avè m avan yè a, m ap pale avè l kareman li rele m ti malfektè. Manzè pa bay respè menm non men. Chè, twòp dilatwa, m pap twò rete. M pral fè yon vire la, m mèt laptop mwen anndan. Sa tchou al tire m nan kèt. Al tire nèg yo. Ah non. M pral tire nèg yo jodi a. Mèt machin mwen anndan la epi. Mesye, fò m bay Rudy yon bri, paske m pa tande misye, misye pa ban m bri. E pou sa ou gen pou wè misye ap pran plezi l lakay li a. Kè, mesye, fanatik m te konnen, se bon tèt la. Misye ap pran plezi li pa janm ban m bri non. Menm mwen depi avan yè m plat, m pa sou anyen non, m bezwen nèg m fon ti enjoy mwen, bagay misye ap pran plezi li pa tcheke m, li pa ban m bri. M parèt la epi m pa wè misye ankò non. Wildy! Misye genlè deplase. Oh, awa misye la. Ah monchè, ou pa pa klè vre. Ou pa pa klè vre. Oh, monchè. On ti kouche m te fè la papa. Oh, ti dòmi m ap fè la papa. Ye, ye, sa gen menm. Talè a non, non papa, pran chèz, pran chèz, pran chèz monchè. Sa w konnen menm, on ti bagay m t ap distrè m. Ou konn bagay yo, pran chèz nou, vini, vini monchè. M te tèlman gen koze pou ou papa. Monchè. Ah monchè, Bondye pou ou. Ou fin pran plezi w, pa ban m di, m pa tande w. Ban m fout ti vye chèz la pou ou. Monchè. Ya, mete l konsa osi. On ba konsa. Monchè, sa k ap bay menm Jimix? Poze, m wap pran plezi w, ou pa mande mwen. Ki plezi? M tèlman nan non baz, m fè tout tan m la, m wè m fatige deyò, m al fè yon ti kouche. E m tande pòt la, ou genlè deyò a lontan wi. Monchè, m pran plis tan nan wout la ke. Ke anndan. Ah monchè, m konnen sa m konnen menm. E sa m dòmi m reve ou ba. Tout moun nan laptop la m di kèt a James pa ban m bri. Tèlman gen koze pou ou papa, tèlman gen news frè. Sa k pase, sa k pase? Monchè, m pap twò rete paske m gon bagay m al jere, paske m gon ti bgy m pral fè la. Talè m ap sòti toujou. Kò a fatige menn, sa w konnen. M vwa sa ti dam ki rele Fanny an baz. M pa konn si w konn manzè. Ou konn FG, G1, nèg sa yo, m pa konnen, m pa konn si se mennaj, mennaj G1 m ye m kapab di. Vwa sa manzè baz m ap pale avè l, li te sou yon moto. Ou konnen nèg kòmanse gen ti bagay nou k ap fè koze isi. M rele manzè, kounye a la m rele manzè menn, manzè trete m de malfektè sal. Manzè di oh, e vòlè m vòlè moto sa, o kèk moun touye m konn. Baz, m tèlman sezi, m di fò m wè avè w, paske m pa bezwen al kot G1 ni FG, nèg sa p ap ban m bon konsèy, e moun yo l ye, yo ka, yo mèt di m sa yo vle. Li mèt jwe a pèsonalite nèg sa yo pap sansib pou mwen vre, m konn nèg sa yo se trèt yo ye. Ni se sèl ou menm ka fè fè yon bagay pou mwen, m oblije di fòm tcheke w kanmenm. M ta pral baw bri la wi baz. Ah e sa m panse. Chè, mwen konsèy m ta ba ou, nèg yo menm ke yo gen dwa patnè ansanm avè w vre men yo pa patnè w a 100 pou 100. Ah vwala. Gen kèk bagay ou ka esplike yo men se pa tout bagay pou esplike yo. Non e pa tout bagay monchè. Imedyatman moun nan se ansanm avèk fi a li ye, m pa bezwen ba l bon konsèy pou al esplike nèg la sa. Alèz. Nèg la gentan ansanm ak fi a li ye. M konprann sa w di a. Li pa janm ba w konsèy pou trayi fi a paske pandan se tan ansanm avè l. Li pa janm ase renmen moun li li ye. E wi pawòl divin ou di la, sa fè m di w nèg tankou baz, m sipoze gen w kòm bon zanmi men m fè w anpil konfyans baz. Ou wè nèg sa yo, nèg sa yo, nèg yo takinen m anpil men. E Bondye k kanpe avè m baz, e Bondye k kanpe avè m. Sa fè pafwa m di m pa fè zanmi sou pati la. Men ou menm wè Ou toujou pou kont ou pa fè m pa wè w avèk nèg sa yo, ou menm epi konpòtman avèk ideyoloji reyaksyon w toujou diferan apwopo de nèg sa yo menm. So, m just bezwen men m pa konnen baz. Men manzè fò m fè l peye bouch li. Manzè trete m de malfektè sal baz. Sa vle di, sa k vin prezante la, manzè se Mennaj T-one. Mennaj T-one. Sa vle di ou menm ou vle fè yon pas a manzè. Non. Manzè pa dakò. M pa renmen manzè monchè. Ou konnen mwen menm bon a monchè, ou m pa ka baw manti, m pa renmen manzè non baz. M just wè manzè sou katye a, m pafwa m konn ap eseye fè ti salitasyon avèl, m konnen m son moun zanmi tout moun. Men pa konn si m bezwen manzè pou yon relasyon, gen yon bagay, pa di, John se patnè m li ye, John ka pa konn sa, li ka panse m ap trèt li, li ka panse m nan bagay avèl. Lontan m te ka nan konfyolo a John, de fason yo konn ap pale de mwen, yo konn di misye ap trete m mal dèyè do m oubyen l ap fè konplo sou do m, m konn ap eseye ralanti, men John se meyè zanmi m baz. M pa nan trèt a okenn nèg baz. Ou konnen depi nèg la meyè zanmi w vre menm ke sa depi se bagay fi bagay yo toujou chanje faz. Yo toujou chanje, yo toujou chanje. Fò w konn kòman w ap jere sa paske si w te konn salye l nan wout ou wè l pa li pa ba w bo jis. M pa gen ni 2 ni 3 Jimix. Fanny sipoze fè yon nonb de jou yon kote baz bande je l fout li bwa pou l peye sa l fè a menn. Monchè se gade pou wè sa w ta fè men. E sa m di w la wi menn. E sa m di w la paske mwen m pa nan tèt a nèg non frè. Ni FG ni G1 frè. Ou wè nèg sa yo, tonnè boule m baz. M ap vanje avè yo. Se sa, se sa. Men, m chita nèg la, misye leve l ale, l pa di m l ale men. Chè m. Woy, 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 Jimix, woy, eskize patwon, baz, m bliye di w m ale, m gon bagay m ap fè. Ok, ok. Pa gen pwoblèm non. M tou pa rete tou, pase. Enben ok, n ap pale. Ok, ok. Se, jan m wè misye pale avè m tankou bon patnè men. San l vire l pa menm di m l ale non. Monchè. Tcheke misye men, m jwenn misye, chans pou mwen m jwenn misye poko rantre a boutèy la. Misye rantre boutèy, rantre a boutèy la, li pa ofri m anyen non mesye. Monchè.